Konferans de près jodi a, se Kolektif viktim masak ak ensekirite nan katye popilè yo k ap bay li. Se moun Bèlè, moun Lasalin, moun Site Solèy, moun Fò Touwon, moun Waf Jeremi, moun Kafou Fèy ki mete ansanm ki fè kolektif sa a. Nou menm avoka kolektif la, nou gen responsabilite pou nou akonpaye yo. E nou di, nou pran nòt, Département du Trésor ameriken, li pran sanksyon kont 3 moun ki patisipe nan masak Lasalin. Nou pran nòt ke Core Group la, li soti on pozisyon, on nòt, kote yo kondane dekrè Jovenel Moïse pran pou l fè Ajans Nasyonal Entelijans, ki se yon veritab kò tonton makout, e dekrè sou ranfòsman sekirite piblik. Nou di, nou wè bagay sa yo, nou tande yo, men ce n'est pas suffisant. Tout moun konnen masak Lasalin se te yon masak deta. Rnddh youn nan òganizasyon dwa moun ki te fè yon rapò ekstraòdinè sur le massacre de la Saline pou te montre n kantite moun ki mouri, kantite moun yo vyole, kantite moun ki blese. Rnddh, li di trè klèman nan rapò li ke le massacre de la Saline c'est un massacre d'État. E yo masakre popilasyon Lasalin, Site Solèy, Bèlè, yon fason pou yo te kapab kraze kapasite mobilizasyon opozisyon an. Paske w konnen, lè opozisyon an te konn ap fè manifestasyon, ebyen, ou te toujou wè kantite moun ki soti Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, Lasalin, Bèlè, Site Solèy, nan twazyèm sikonskripsyon pou vin patisipe nan manifestasyon yo. Yo masakre popilasyon an, yo mete gang nan tout peyi a, nan tout katye popilè yo, pou yo pran katye popilè yo an otaj, pou kraze, pou kase kapasite mobilizasyon nou. C'est un massacre d'État. E si se yon masak deta, se pa sèlman Fedner Monchéry, e Pierre Richard Duplan, e Barbecue ki responsab. Les plus hautes autorités politiques du pays, yo gen responsabilite yo nan masak ki fèt Lasalin, Site Solèy, Bèlè, Waf Jeremi, Fò Touwon, Kafou Fèy. Sa vle di, sanksyon Depatman Trezò ameriken pran an, fò yo pran menm sanksyon an kòm kont Jovenel Moïse tou. Yo fèt pou yo pran sanksyon sa kont Jovenel Moïse tou, ki se chèf rejim nan, ki gen enterè nan masakre popilasyon an, enterè nan kraze kapasite mobilizasyon opozisyon an ak sosyete sivil la. Fò yo pran sanksyon sa kont moun ki te minis jistis, moun ki te minis enteryè. Tout gwo bawon rejim nan, fò yo pran menm sanksyon sa yo kont Martelly, kont tout mesye phtk yo. Nòt Core Group la, ki di ke dekrè yo, yo antidemokratik. Nou tande l, men ce n'est pas suffisant. Le plus important, c'est que la communauté internationale doit cesser, doit arrêter de supporter un régime criminel. Yon rejim k ap vyole dwa moun nan katye popilè yo. Yon rejim ki fè alyans avèk bandi, avèk Barbecue, avèk G9 pou tchwe moun, pou kidnape moun nan katye popilè yo. Il est immoral que la communauté internationale continue de supporter ce régime, ce gouvernement. Jodi a nou tout nou konnen daprè konstitisyon an, manda Jovenel Moïse ap fini 7 fevriye 2021. Li di li menm l ap pare l pou l rete. E se la n ap tann kominote entènasyonal la. L'hypocrisie de la communauté internationale est inacceptable aujourd'hui. Nou bezwen, nou menm pèp ayisyen, ke kominote entènasyonal la, kolektif viktim masak yo ki fèt nan katye popilè yo, yo mande kominote entènasyonal la sispann sipòte gouvènman kriminèl sa a, pou lajistis ayisyèn kapab jwenn mwayen pou l fè travay li. Wè, sispann sipòte yon prezidan ki gen manda l fini, ki deside di l p ap kite pouvwa a. C'est ça le plus important. Il ne suffit pas de prendre quelques sanctions contre des gens qui ont participé dans le massacre de la Saline. Il ne suffit pas de dénoncer les deux derniers décrets de Jovenel Moïse, décrets antidémocratiques, anticonstitutionnels, mais il faut arrêter, fò yo sispann sipòte yon gouvènman asasen, yon gouvènman kriminèl. Pandan n ap pale la jodi a, y ap kraze kay moun Vilaj de Dye. Popilasyon Vilaj de Dye a, y ap kraze kay li nan katye popilè. Yo pral kraze kay moun Site Solèy. Yo pral kontinye kraze kay pèp la nan tout rès katye popilè yo. Nou menm men sa nou di, kòm avoka, kòm defansè endepandan dwa moun, personne ne peut bénéficier de sa propre faute. Se gouvènman an, se Jovenel, se phtk ki mete zam nan men bandi nan katye popilè yo. Se gouvènman an, se Jovenel Moïse, se phtk ki bay bandi yo zam. Se gouvènman an ki fè Jenèf. Jodi a nou di wi, il faut arrêter les criminels. Wi, il faut arrêter les assassins. Men nou p ap aksepte ke yo kraze kay sitwayen pezib k ap viv nan katye popilè yo. Nan katye popilè yo, majorite moun yo se moun serye, se moun de byen, se moun ki pa gen mwayen k ap viv nan katye popilè yo. Mwen menm, mwen fè tout tan m Bèlè, nan tèt Fontamara, m fè tout tan m nan katye popilè. Mwen se pitit pèp, mwen se pitit katye popilè. M p ap aksepte lapolis parèt la, l ap kraze kay tout moun ki nan katye popilè, tout moun ki ret Vilaj de Dye, Site Letènèl, y ap kraze kay yo, y ap bat yo. M p ap aksepte l. Wi, nou konnen fò yo arete bandi yo. Men kiyès ki mete bandi yo? E pa gouvènman ki mete yo? E pa gouvènman ki fè Jenèf? E pa gouvènman ki ba yo zam? E pa gouvènman ki ba yo lajan? E pa Dorcéna ki fè Jenèf? Kòman ou pa ka fin fè gang yo, kounye a la, w ap kraze popilasyon an pou al pran gang yo? Non, se pou w pran gang yo, men piga w ou fè popilasyon an viktim. Se pou w arete gang yo, men fòk pa gen viktim nan katye popilè yo. Antanke defansè endepandan de dwa imen, on ne l'acceptera jamais. M p ap janm kite yon moun di m depi yon moun nan katye popilè, se bandi l ye. Je n'accepterai jamais ça. Mwen menm mwen te viv Bèlè, m te viv nan tèt Fontamara. Piga pèsonn moun fè m kwè sa. Ça n'existe pas. Grégory Saint-Hilaire nan Vilaj de Dye l te rete. Mwen menm mwen te rete Bèlè. Apre sa m al rete nan tèt mòn Fontamara. Nou tout ki la a, nou pase nan katye popilè. Wi. On ne peut pas profiter de sa propre faute. C'est ce gouvernement qui a armé les gangs, c'est ce gouvernement qui a renforcé les gangs, c'est ce même gouvernement ki ba yo lajan, jodi a menm gouvènman sa a pa kapab di li bezwen arete yo epi l ap fè viktim anndan katye popilè yo. On ne peut pas accepter ça. Sa k ap pase la se vyolasyon dwa moun li ye. Lapolis fèt pou l pran vòlè yo, li fèt pou l pran delenkan, li fèt pou l arete bandi, arete kriminèl, mete yo anba kòd, mete yo anba kòd, men atansyon, les droits des populations des quartiers populaires doivent être sauvegardés, les droits des populations des quartiers populaires doivent être respectés. Voilà notre position en tant que défenseur indépendant de droits humains. Maintenant, conférence lan pral poursuivre avec le coordonnateur du collectif.